non an chanje wi. Se bòn nou ye wi. Hein sa li ye, se bòn nou ye wi. Bon nou pi mal ke bòn nan paske m ap redi l ankò, bòn nan pa siye kaka nan bouda moun. Lè yon moun ap travay deyò kay madanm, lè yon moun ap travay kay madanm Ayiti, li pa siye kaka nan bouda moun. Li fè manje pou li, li netwaye, li lave, li pase. Men se menm travay la nou fè nou menm lè nou son CNA. Se menm travay la nou fè nou menm lè nou son etchetche. Nou travay kay moun nan, nou travay a moun nan, si gen pou fè manje se ou k ap fè manje a. Si gen pou lave se ou k ap lave pou li. Enben se kankou se yon bòn ou ye. Se yon bòn degize l ye. Nou fout ipokrit. Of course m ap toujou ka di l m pa t ap janm vin fè l. Paske mwen menm nivo pa m pa pèmèt mwen fè l. M t ap toujou vole pi wo. Ni m pa gen okenn foli pou m nurse. M pa gen foli nurse. Se pa nurse sèlman k genyen. Gen anpil lòt bagay ou ka fè pou fè kòb nan peyi sa. Se yon peyi ki plen opòtinite li ye. M pa gen foli nurse. W ap vin di o si, gen k ap di o si m te nurse sa m ta fè, si m te doktè sa m. E sèl doktè k fè kòb? Bonswa bonswa tout moun, sak pase sa kap fèt se zanmi paw sè paw Didi The Realist ki antre lakay ou aprè midi an avèk yon lòt videyo mwen pote pou nou kote ke ansyen animatris lan ki se Patricia Latour arive ateri sou CNA e Tchetche fè konnen ke se bòn, se domèstik yo ye, se poupou sèlman yo ka retire nan dèyè granmoun, li menm pou edikasyon pa l ke l te resevwa Ayiti li pa tap janm pèmèt li desann valè li vin travay kòm etchetche CNA nan Etazini. Li menm fè konnen menm nurse la si yo ta ba li, li pa tap bezwen sa. Banm kite w ak intro m nan pou nou kapab antre dirèkteman pou n al tande ti videyo sa. Si w ta wè manman pa m ap fè etchetche, ap fè CNA, ap siye bouda moun, plezi l l ap pran. Sa k fè m di plezi l l ap pran? Manman m gen gwo kay li Ayiti. Si w ta wè manman m mande on moun on dola an Ayiti, konbyen se plezi l l ap pran. M pa rantre nan bagay konsa. Paske moun nan granmoun li gen dwa fè sa l vle. Manman m gen dwa kanpe la anba on poto limyè l fè bouzen l. Paske l gen gran timoun. Nou pa gen dwa pou n di l anyen. Li granmoun. Ou tande sa m di w? Manman m gen dwa kanpe anba on poto limyè si lide l di l Ayiti la, oubyen lè l monte bò isi an la, li kanpe anba poto limyè, l fè bouzen l jan l vle, m pa gen anyen pou m di l. Paske l granmoun. E si manman m ta fè etchetche, li ta fè CNA, ou mèt konnen se plezi l l ap pran paske l pa nan nesesite pou l fè bagay sa yo. Manman m gen gran pitit. Manman m gen pitit gason l k ap travay Ayiti ke l renmen anpil, k ap ba li kòb. Mwen menm m poko janm konnen m pase on mwa m pa voye kòb bay manman m. Malgre lang kaka tankou w, ou konprann, chawony santi tankou w toujou ap di m pa, m konn bat manman m, m te mennen manman m tribinal. Men manman m la l poko mouri l ka temwanye de sa. Lòtrejou la ankò m voye kòb ba li. M poko janm konnen m pase on mwa m pa voye kòb Ayiti bay manman m. Dezyèmman, men m ap fè bwat la pou manman m pou manman m revann on seri de bagay Ayiti. M te gentan fè on bwat mwa pase, men m ap fè on bwat la, bwat la prèske fini, fin ranpli. Ok, sa vle di manman m pa nan nesesite pou l t ap siye bouda moun. Si w wè manman m ta fè l, konnen se plezi l ap pran antanke granmoun, li granmoun li fè sa l vle. Men l pa nan nesesite sa, paske manman m gen gwo kay li Ayiti, frè m pa nan kay la, m pa nan kay la. Si l vle l, li gen dwa lwe l menm. Ok Lè fini li gen kote m te fè resto bar restoran ou te konnen an ou te konn vin bafle ladann nan bar restoran Ayiti an si l vle plas bar la toujou la bon se bòlèt li lwe avè l sa vle di li gen dwa fè li gen dwa retire bòlèt la ladann li fè li fè li fè li fè li fè yon ti baza dèyè a sa vle di ou wè moun nan gen tout posiblite ke yon lòt moun pa genyen si w ta wè manman m ap mande moun. Si w ta wè manman m ap lave bouda moun lè w wè l vin bò isit lan la konnen se plezi l l ap pran. Paske manman m pa nan nesesite sa. Papa m mouri kite gwo kay nan Dèlma. Se bagay si manman m ap revann kay sa, e pa ti kòb l ap fè. Paske pa gen tè nan Dèlma ankò ki disponib. Gwo kay nan Dèlma, se bagay ou konnen. Donk sa vle di w ap pale de manman m, m ap fè di m pa ka pale CNA mal, m pa ka pale tchetche bay, manman m, lè manman m monte la, manman m ap pran plezi l. Dayè lè manman m monte la se kay kouzin li li ye New York yap bwè kòb yo. M pa janm konnen manman m ap siye bouda moun non mwen menm. Si w ta wè l fè l tou, konnen se granmoun li ye se plezi l lap pran. Paske manman m pa nan nesesite sa. Manman m gen gran frè m nan ki Ayiti, ki lan bèl djòb li, li ka toujou ba l kòb. Mwen menm m pa janm konnen m pase yon mwa m ap redi w sa ankò m pa voye yon 100 dola, yon 200 dola bay madanm nan. Sa vle di e plezi l l ap pran. Men lotrejou la, sa pako gen 5 jou la m voye kòb ba li. M voye 300 dola ba li. 300 dola ameriken m ba li. Li la! Li ka temwanye de sa. E pa manti m ap fè. Li la. Donk sa vle di si w wè manman m ap fè yon seri de bagay, konnen se manman m se granmoun li ye, se vle l vle fè, se ve pa l. But li pa nan nesesite sa. Pa ranse w. Manman pa w ou menm si manman pa w se yon bòn li te ye, yo di se yon pitit kadejak ou ye. Manman pa w, li pa t konn jwenn nèg koko l. Koko l, koko l, ou te gon manman koko santi. Ou pa menm konn papa w. Ou te gon manman koko santi, nèg pa t konn regle anyen pou li. Ou konprann? Manman pa m nan mwen menm, li jwenn yon nèg ki te marye avè l. Papa m te marye avè l. Li fè 3 pitit avèk papa m. Oke? Papa m mete l, mete l, mete l wo. Li bati kay mete l. Li retire l kay paran l, kay grann mwen, li bati kay mete l. Si w ta wè manman pa m, manman Patricia Latour, ap mande yon moun, oubyen l ap fè etchyetche, konnen se plezi l l ap pran, paske l pa nan nesesite sa. Papa m te mete manman Wopilan. Papa m se te gwo òfèv ann Ayiti. Papa m te mete manman Wopilan, manman m pa nan nesesite pou l ap vin mande moun. Manman m pa nan nesesite pou l ap mande moun, si w wè manman w ap mande moun, konnen se li k vle kite moun derespekte l paske l pa nan nesesite sa. Si w wè manman m ap fè etchyetche, konnen se li k vle vin fè etchyetche la paske l pa nan nesesite sa. Li gen gwo kay li l kite Ayiti. Papa m mouri kite pou li. Ou tande sa m di w? Anvan w pale, anvan w pale, anvan w pale konn sa w ap di kalanbè santi. Paske manman m pa nan nesesite. Manman m pa nan nesesite pou l t ap fè bagay sa yo. Lè w fini te m di w yon bagay. Tout sa k fache paske m di m pa t ap janm vin la pou m fè etchetche, kouri sou mwen. Sispann fè djòl nou fè bòkyè sou Facebook lan. Paske m ap toujou ka di l. Wi, nan nivo m ye la, jan m sot Ayiti la, m se yon gwo animatris de radyo, papa m te redi peye gwo Sen Franswa Dasiz pou mwen, Excelsior pou mwen, m pa t ap janm vin la pou m vin fè etchetche, pou m vin siye bouda moun. Kounye a ou fache, kouri sou mwen. Paske se chwa pa m, se ve pa m. E menm jan gen de nèg ki di w li p ap janm fè dishwasher bò isit la la. Gen de nèg ki di w l sot Ayiti, menm lè lavi ap mal mennen l gen de travay li p ap fè. Li p ap vin, li p ap vin leve bwat. Chak moun gen opinyon yo, chak moun gen chwa yo. Gen de nèg ki di w menm lè lavi ap mal mennen l, menm lè l pa gen papye, li p ap sot Ayiti a yon viza pou l vin fè kaka la. Gen nèg ki di l, m pa ka kont moun, si moun nan di l, m pa ka kont li. Gen moun ki di w li p ap vin bale lari pou ou. Si w menm ou vle fè l, fè l. Gen moun ki di w li p ap vin manyen kaka pou moun. Menm kaka pitit li ki santi l p ap manyen l. Ou pa ka kont moun nan si l di w p ap vin manyen kaka granmoun la. Gade yon kaka, a menm ret avèk nou. Kounye a ou fache kouri sou mwen. Se dwa m pou m di m p ap vin manyen kaka moun la. Paske m gen chwa nan lavi m. Gen anpil bagay yon moun ka fè Ozetazini. Gen anpil kote ou ka travay. Gen anpil travay ou kapab fè. Se ou k pou pa vle. Lè fini te m di nou yon bagay. Se paske nou sòt. Se pa branch medikal sèlman ki gen kòb ladan l. Gen anpil moun k ap travay nan gwo ofis la, ki se manadjè, ki nan administrasyon, k ap fè plis kòb ke yon RN. Se pa nurse sèlman non k fè kòb. M pa gen foli nurse tou. Kote m ye a, m pa di nou sa, avèk ti medical assistant mwen an la, m pa gen pwoblèm. M te mèt t ap touche 9 dola lè, 8 dola lè, m pa gen pwoblèm. Kòm m tande 9 dola m ap touche. M pa konn nan ki travay nan Miami ki touche, ki bay, ki peye 9 dola ankò. An 2020 m ye la, m pa konn ki travay ki peye 8 dola ankò, 9 dola. Gen travay 9 dola? Ou t ap ri m pitit. Ou tande? Kòm m tande 9 dola m ap touche. Gen de moun, menm lè l t ap touche milyon 20 l p ap siye bouda moun. Kounya la si w kouri, si w fache kouri sou mwen sa m di an m di l nèt. M pa ka sot Ayiti, gwo animatris Patricia Latour ke m ye pou m ta vin siye kaka moun la m ap redi l ankò. Kounya al ripòte bouda manman w. Kòm m tande w t ka ripòte m, nou ka pote plent, al ripòte bouda manman w, sa m di an m di l nèt. Vini nan kot la lè w gen next time nou gen randevou kot la, vin nan kot la avèk tout live mwen yo, Di men sa, men sa Patricia Latour di, al di jij la sa, jij la ap di w oh, moun nan gen dwa pou l di w li pap vin siye bouda moun la. Chak moun gen travay yo. Jij la pa sòt menm jan avèk nou. Vin avèk tout live yo. Kote m te di m pap siye bouda moun. M di m pap siye bouda moun, èske m di yon moun pa fè l? M pa di yon moun pa fè l, se chwa pa m. M pap fè l. Kounye an ki pwoblèm nou gen la? Apa depi m pale latè tranble, nou bay Patricia Latour la twòp valè. Depi m pale latè tranble, depi m pale ou konprann se gwo koze. Depi m pale se latè tranble. Èske m di yon moun pa fè l? M ta dwe ap vin pale w gen kouzin mwen ke tchetche. Ki mele bounda m kouzin mwen e tchetche? Ki mele bounda m, ki mele langyèt mwen kouzin mwen e tchetche? Si se ve pa kouzin mwen yo, kite yo fè l. M ta dwe ap vin di yo ki moun m pale mal la? Oh paske m di m pap fè yon bagay sa vle di m pale lòt moun k ap fè l mal? Men nou pa manke pa sòt. M pa responsab si nou sòt. E m gen anpil malpwòpte m bloke sou paj mwen an la, m ap kontinye bloke toujou. Gen anpil malpwòpte m ap bloke la, m ap kontinye bloke toujou. Apre live la la, m pral oki, m pral kontinye bloke. Paske m pa bezwen nou. M pa bezwen views, m ap chache views. M ap chache views. Pou malpwòpte k ap di yo pou tout sponsor retire l, avan sponsor m te konn viv. Apre sponsor m ap still viv. E si sponsor yo ta retire kò yo, m panse se pou yo l p ap bon. Li pap e pa li pap fè meyap paske map travay. Mari m ap travay. Avan sponsor m te still ap peye bill mwen. Mwen di nou sa, sponsor pa peye bill mwen, sponsor yo son plus li ye. Si yo vle yo tout mèt ale. M pa gen pwoblèm sa paske m pat konn fè pwomosyon. Avan pwomosyon sa m pat konn viv. Avan pwomosyon m still te konn travay. Avan pwomosyon m te still konn manje. Avan pwomosyon m te still bèl fanm. Avan aprè pwomosyon m ap still bèl fanm. Aprè pwomosyon. Si m pa gen pwomosyon m ap still ka manje, aprè pwomosyon m ap bil mwen ap still peye, aprè pwomosyon si m pa ta gen pwomosyon kay kote m ti apatman kote m dòmi an ti kalòj la ap still peye paske mari m ap travay mari m pa yon epav mari m pa yon krakèd mari m pa yon bozè mon mari travay gras a Dye menm lè m pa t ap travay menm lè m pa ta gen pwomosyon m pa ka m pa t ap janm vin mande nou ou tande sa m di w. Menm lè m pa ta gen pwomosyon ankò, menm lè m pa t ap travay ankò, m pa t ap janm vin desann figi m vin mande nou la. So sa vle di pwomosyon pa pwomosyon, Patricia Latour ap still Patricia Latour. Si yo tout vle yo mèt ale. Paske mwen menm, chak samdi, m pa kwè se figi m y ap achte, lè y ap, lè m rele yo pou y ap di m konsa m ba yo moun. M panse se plis pou yo l p ap bon. Ou bezwen pwomosyon 305 370 90 09 rele m. Ou pa banm pwomosyon tou zafè k te gade w paske se biznis ou m tap ede m tap ede w a biznis ou. Ou vle retire pwomosyon nan men m gyèt manman w vle retire pwomosyon nan men m. M fout joure yo menm. Pou m montre nou m pa bezwen nou. Nou menm tou kap vin radote la m pa bezwen views. Nou tout mèt ale. Unfollow Patricia Latour la lèl vin la pa gade l. Kite m avèk moun ki renmen Patricia Latour la jan l ye a. Paske mwen menm m pa yon moun ki fake. Sa moun ap di tou piti m di l trè wo. M di l trè wo. Sa moun ap di tou piti. Anpil nan nou, nou konplekse lakay nou Ayiti men lè n vin lakay blan nou fè tout kalite travay sal. Yes, m ap toujou ka di l. E Tchetche pa gen twòp diferans. CNA pa gen twòp diferans avèk yon bòn Ayiti. Paske CNA a e Tchetche a, ou okipe moun nan. Ou ba, ou, si w ap tra, si w ap travay, e kankou w ap travay avèk yon moun. Ou fè manje pou li. Ou lave bouda l, ou siye bouda l lè l sot kaka, se menm bagay la. Pouki, why nou pa al fè bòn lakay nou? Non nou pap fè l. Anpil nan nou menm k ap vin rele tèt nou nurse, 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 nou pa t ap janm aprann enfimyè Ayiti. Paske nou konnen enfimyè a se yon ti bagay bouda monnen li ye. On bagay, on travay kokorat li ye Ayiti. Pandan se tan li gen menm non an. E menm non an gen. E sa li ye? Se bòn nou ye wi. Bon nou pi mal ke bòn nan paske m ap redi l ankò, bòn nan pa siye kaka nan bouda moun. Lè yon moun ap travay deyò kay madanm, lè yon moun ap travay kay madanm Ayiti, li pa siye kaka nan bouda moun. Li fè manje pou li, li netwaye, li lave, li pase. Men se menm travay la nou fè nou menm lè nou son CNA. Se menm travay la nou fè nou menm lè nou son etchetche. Nou travay kay moun nan, nou travay a moun nan, si gen pou fè manje se ou k ap fè manje a. Si gen pou lave se ou k ap lave pou li. Enben se kankou se yon bòn ou ye. Se yon bòn degize l ye. Nou fout ipokrit. Of course m ap toujou ka di l m pa t ap janm vin fè l. Paske mwen menm nivo pa m pa pèmèt mwen fè l. M t ap toujou vole pi wo. Ni m pa gen okenn foli pou m nurse. M pa gen foli nurse, se pa nurse sèlman k genyen. Gen anpil lòt bagay ou ka fè pou fè kòb nan peyi sa. Se yon peyi ki plen opòtinite li ye. M pa gen foli nurse. W ap vin di o si, gen k ap di o si m te nurse sa m ta fè, si m te doktè sa m. E sèl doktè k fè kòb? E pa sèl doktè k fè kòb. E pa sèl nurse ki fè kòb. Lè fini tou, m pa vle pou m ap fè kòb nan yon bagay ke m pa alèz. Donk m pa t ap janm ka santi m byen. Menm lè m t ap touche 20 000 dola pa semèn nan etchetche kote m ap siye bouda moun, m ap respire kaka nan bouda moun. Non m pa t ap fè l. M ap toujou ka di sa. M mèt mouri pòv! M pa t ap fè l. Kounye a la ou fache pou sa m di an kouri sou mwen. M pa di yon moun pa fè l. But mwen m p ap fè l. Menm lè w t ap touche 20 000 dola sa pa ka regade m. Menm lè w te gen kay nan etchetche w la. Menm lè w te gen machin Mercedes Benz nan etchetche w la sa pa regade m. M p ap fè l mwen menm. Kite m avèk ti bout Bogota k anba bouda m nan. Kite m avèk enme m ap fè a. Kite m avèk 8, 9 dola lè m tande m ap fè a. Kite m avè l. But m p ap janm fè l mwen menm. Ou te mèt ap touche 20 000 dola m p ap fè l. Te mèt ap touche 20 000 dola lè ou m p ap fè l. Kite m avèk sa m ap fè a la. Sa k pase? Sa k pase? Gen moun ki di w gen de travay yo p ap fè menm lè lavi ap malmennen yo, menm lè y ap dòmi kay moun, menm lè y ap pran imilyasyon, gen de travay yo p ap fè. E pa parese non, nèg la parese lè l di w sa. Gen de nèg ki di w l p ap vin leve bwat la. Paske l konnen si, li konnen lè l te Ayiti se Kiskeya l te lekòl. Ou panse se yon nèg ki soti Kiskeya, li te Kiskeya, oubyen li te Fotonik, li pral vin la, li pral vin leve bwat pou ou? Non, gen moun ki di w l p ap fè travay sa. Gen moun ki di w l p ap fè l. Li pa kont yon moun ki fè l, but li di w l p ap fè l. Sa k pase? Sa m pa ka di an? Sa m pa ka di an? Èske m di yon moun pa fè l? Èske m di w pa pran sant kaka nan mouda granmoun? Degaje w! Tout moun gen chwa nan lavi yo fè sa w vle. Si se ladann w ap fè milyon, fè milyon. But mwen menm milyon sa l pa t ap vin nan men m paske m pa t ap kapab fè l mwen menm. On moun fè sa w kapab fè. On moun fè yon bagay ou santi w alèz ladann. Ou fè sa w kapab fè, ou fè yon bagay ou santi w alèz ladann. Ok? Ou fè sa w kapab fè, ou fè yon bagay w ap santi w alèz ladann. W ap pale de moun k ap mete pou mwen, tout se views y ap chache. M p ap reponn ankenn malpwòpte. On sèl moun mwen gen pou, mwen gen kontravansyon avè l la a, k ap fè live sou do m, se avè l, se li menm m ap regle bounda l. Apre sa, kèlkeswa koko santi k vle pale de mwen, fè live popilarite w ap plis ban mwen. Pale de Patricia Latour. Pale de mwen. Popilarite w ap ban mwen. W ap still rete Patricia Latour. M pa an afè a ankenn moun. M pa pral reponn ankenn moun. Mwen an afè avèk yon sèl moun. Moun m te gen kont avè l jodi an. Ki fè live jodi an. K ap pale de, m pa konn kijan l rele m nan. Se avè l mwen an afè. M pa an afè ankenn koko santi k ap site non Patricia Latour. Yo mèt site non m, ban m popilarite. Paske mwen, m pa t ap janm pale de yo. Se yo menm ki pou pale de mwen paske se mwen ki bagay lan. Ou pa wè lè m pale latè tranble? Si se yon lòt moun ki te pale de li, di lè l sot Ayiti, li pa t ap vin jwe tchetche la. Ou t ap, ou pa t ap gen tout pawòl anpil sa. Patricia Latour ki di l. Yo mèt pale de mwen. Kite yo fè live pou mwen. Yo mèt te fè 20 000 live nan mouda m. Y ap ban m plis popilarite. Ok? Y ap ban m plis popilarite. Ap vin pale de sesi, de o si m te nurse. Sa k te nurse lan, m ap redi l ankò, sa k te nurse lan? E pa nurse sèlman ki gen kòb ladan l Ozetazini. Si se ve m pou m nurse, m ap nurse, men si se pa ve m pou m nurse, m p ap nurse. Dayè m pa t gen, m pa t gen okenn entansyon pou m antre nan branch medikal. E nan lame m te anvi antre. Jimmy k dekouraje m ki fè m pa antre nan lame lè m fèk vin la. Wi, nan lame m t anvi antre. Paske m gon kote gason lakay mwen, m gon kote djanm lakay mwen, m t anvi antre nan lame. M gen Jimmy k dekouraje m, li di mwen m p ap move non mwen menm. Kote m ye a la m bon wi. Paske lè w antre nan lame, yo pral di w pou w move tèl kote, pou w al tèl kote, pou w al nan tèl state. M p ap move non. Jimmy k dekouraje m, mari m, li di m non m p ap move mwen menm. Si w pral nan lame w, m pa ka di w pa ale, men m p ap move kote m ye an. Se Jimmy k dekouraje m. Lè fini tou m gon zanmi m ki te nan Marines ki dekouraje m tou. Li di Patricia, bagay sa yo e lè w plis, e lè w vini nan ventèn ou kapab fè l. Depi w nan trantèn ou, ou konprann sa m vle di w, ou pral jwenn yon pakèt timoun 18 tan ki fèk fin nan high school yo k antre nan lame ki sou tèt ou k pral pase w lòd. Èske w dakò pou pran lòd sa yo? Lè l di m sa m reflechi, m di en en. Sa l di an se pa manti. Ou pral jwenn yon pakèt timoun 18 an, 20 an ki fèk antre nan lame, se yo ki jeneral, ki pral sou tèt mwen, ki pral pase m lòd. Li di lè w bagay sa yo, se lè w fèk, lè w gen, lè w gen, lè w fèk fin fè high school ou, ou gen 20 an, 22 zan, ou ka antre ladan l. Lè w antre pi jèn, li pi bon pou ou. E pa antre ou pa ka antre non, but èske w pral aksepte kounye a pou yon timoun 18 an jeneral ou? M pa t gen, m pa t, m pa fè foli pou bagay, m ap pale nès, nès, nès. Sa k te, sa k te nès la? M ap redi l ankò, sa k te nès la? Valè moun la k ap fè gwo kòb, valè moun k ap travay nan gwo ofis, nan gwo antrepriz Ozetazini, e nès yo ye, e doktè yo ye? Non! E paske nou sòt.